N ap di bonjou, bonswa avèk tout moun ki branche emisyon an la. Aprè midi a la, nou pral fè yon gwo deba. Mezanmi, pa gen maladi, pa gen lanmò, ka a grav. Avan ke m anonse nou bòn nouvèl sa a, nou pa bliye abòne avèk chanèl la tou. Se sèl fason sa a m ret kwè ke tout fanatik yo kapab ede travay la kontinye pou n al pi lwen. Medam ti mesye, pa bliye abòne avèk chanèl la, m redi nou sa ankò. Gen de enfòmasyon mwen pa ka kenbe l, mwen dwe pataje l avèk pèp ayisyen m yo, ay sitou pou ayisyen k nan dyaspora yo. Medam ti mesye, yon ayisyen k ap viv ann Ayiti antanke yon ayisyen ki bezwen fè yon paspò, Ayisyen sa a dwe met cho pou l jwenn 70 mil goud, 70 mil goud, 75 mil goud pou l arive fè yon paspò ann Ayiti. Medam ti mesye, pa gen maladi, pa gen lanmò, ka grav. Koze sa a, nou pa ka kenbe l pou n pa pataje l antanke Ayisyen. Koze sa a, nou pa ka kenbe l pou n ap plenn avè l, pou n pa pataje l, paske nou tout, nou nan menm, menm, menm sitiyasyon an, menm mizè a. Yon malerèz aktyèlman la a ki bezwen fè yon paspò, li dwe vann sa l te genyen. Si l te gen yon ti tè, medam mesye, li dwe vann li pou travay la ka fèt. Si l te gen yon vye bèt, li dwe vann li pou travay la ka fèt. Paske nou pa bliye, nan moman sa la, yon paspò se yon pakèt, yon pakèt bagay li ye, ki trè enpòtan nan moman sa a m ap pale avè nou an, medam mesye. Èske nou wè kòman dirijan nou yo mechan? Medam, mesye, gen anpil, anpil, anpil fanmi la a k ap viv USA, Ozetazini, ki ta vle ede fanmi l ann Ayiti pou antre nan pwogram Biden nan la a. Medam, mesye, sitiyasyon peyi a rann ke Ayisyen sa a oblije ap soufri ann Ayiti. Li pa ka fon pa. Paske jwenn yon paspò ann Ayiti, medam, mesye, 70 mil goud! Li pa fasil. Mezanmi, mwen konnen a vwa pèp mwen yo. Ann rele, ann rele aba! Ann gade si n ka jwenn yon delivrans, yon souf pou nou kontinye batay, pou nou kontinye goumen avèk pwoblèm sa a k ap pase nan peyi a. Fòk nou di yon mo. Nou pa ka rete bouch be, bouch bèbè, medam, mesye. Fòk nou di nou pa kapab ankò. Malgre yo toujou mete yon sèl mit nan tèt nou, nou menm Ayisyen, se blan k ap kraze peyi a. Men medam, mesye, se pa blan k ap fè paspò a. Se menm Ayisyen parèy nou k ap fè nou mal konsa, k ap maltrete nou konsa. Yo pito fè yo gon wout, depi kòb la nan men w, yo fè w pase pa dèyè nan fenèt. Medam, mesye, lonje kòb sa ale, yon mwa, 2 mwa, menm paspò a, medam, mesye, li pa fasil pou nou twouve l, medam, mesye. Medam, mesye, fòk nou leve vwa nou, fòk nou pale pou nou konnen. Si nou pa Ayisyen, si se yon lòt nasyon nou ye, pou nou konnen. Medam, mesye, pa gen maladi. Ka grav. Ka grav. An menm tan, pandan n ap fè ti koze sa la, n ap pase bòn nouvèl sa la, konprann, m ap toujou di nou sa, pa bliye, aktive ti klòch la, pase abòne avèk chanèl la, pou enfòmasyon yo ka toujou monte al jwenn nou, medam, mesye. Moun grangou pa pale anpil. Se nou menm ki pou defann tèt nou, medam, mesye. Se nou pou defann lwa nou. Pa gen pèsonn ki ka vin delivre nou nan sa nou ye la a. Se nou pou pale. Se nou pou pale. Nan sa n ap viv la a, koze sa a, se nou ki dwe pale ladan l. Medam, mesye, mwen menm, mwen kanpe avèk nou pou m defann nou, pou m di non, sa pa ka pase konsa. Jamè sa pa ka pase konsa. Nou pa ka la a, de je nou kale, pou y ap foure dwèt nou nan je nou, pou nou youn pa rele anmwe. Fò n pale, medam, mesye. Mwen konnen gen anpil, anpil malerèz tankou m ki pa gen paspò, ki vle fè yon paspò. Yo gen moun ki vle ede yo, Akoz de paspò a, yo pa genyen an, medam mesye, anyen pa ka regle. Medam mesye, yon malerèz k ap viv ann Ayiti, medam mesye, kote l pral jwenn 70 mil goud pou l fè yon paspò, papye peyi l pou l fè l, medam mesye? Non, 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 non. M vle nou mande dirijan yo, èske yo pa la, èske yo pa wè sa k ap pase a? Kisa nou fè nou menm pitit malere malerèz? Kisa nou fè nan peyi? Paske peyi a, tout peyi a pa bon. Se pa pou gran nèg yo. Menm moun pou ta ede nou, sot kote nan tout kote nou ye a, se yo menm k ap kraze peyi a nan men nou. Medam, mesye, fòk nou pale. Fòk nou pale. Pa bliye, pa bliye, pa bliye abòne avèk chanèl la, Wa Enfo. Konprann, depi w pase Wa Enfo. Annik aktive ti klòch ou. De tanzantan, pataje l mezanmi, pataje nouvèl la, paske nouvèl sa a, nou pa ka kenbe l pou nou sèl. Pataje l, youn di lòt, fòk nou leve vwa nou pou nou pale. Li lè li tan pou nou pale. Chenn nan te nan pye nou, yo retire l, yo vin mete l nan lespri nou. Fòk nou goumen pou nou kale je nou, pou nou retire chenn sa a ki anchene lespri nou an. Fòk nou rele aba vòlè sa yo. Fòk nou di nou pa kapab ankò, medam mesye. M avè nou. Se vwa peyi a, vwa nasyon an. An nou tout pote kole pou nou defann dwa nou, medam mesye. Sa pa ka pase konsa. Non, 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 non. Nou menm pitit Desalin, nou pa ka ap soufri. Nou pa ka ap viv yon sitiyasyon konsa. Fòk nou pale, fòk nou leve vwa nou pou nou di aba, aba, nou pa kapab ankò. Fòk nou di yon mo. Konprann? Nou menm ti pèp ayisyen sa a, nou soufri twòp. M konnen, m konnen nou prese, se vre. Men, pran yon ti tan, pran yon ti pasyans pou n tande mesaj la, pou n kapab pase mesaj la nan zòrèy yon frè nou, yon sè nou, youn di lòt. Fòk nou di aba vòlè sa yo, sa pa ka pase konsa. Nou bouke, nou bouke. Nou gen twòp tan n ap soufri. Fòk nou kale je nou. Medam, mesye, m salye nou, m ap kite nou avèk nouvèl sa a. M swete ke nou tout pataje l, nou abòne avèk chanèl la, pataje l, youn di lòt, anpi tou pou n fè mesaj la pase. Ata ke l rive nan zòrèy san konsyans yo. Ebyen okey, m ap kite nou, medam, mesye, pase bon aprèmidi.